Sa k pase? Jij depè voye òd liberasyon l, epi nou chwazi kenbe l pa mechanste! N ap kraze enstitisyon, mesye! Responsab. M pa konprann. Ekskize m wi, m p ap fin di pa mechanste. Jan m sot di w la, enspektè Gregory gen yon semèn ke l pa vin travay, dè ke l vini l ap siyen, l ap siyen tout dokiman yo. Ey, kot Dimitrio? Bon sa va la Lydie, sak pase? Ou konn sa pou di l pou mwen? Di Dimitrio byen pou mwen. Mwen ba l inèdtan pou l rive sou mwen. Sinon mwen menm m ap rive sou li. Ou tande sa m di an? Non ti fèt ou sòti. Wi papa. Se konsa w deraye anndan kay lan pa vre? Ok, ban m di w bagay papa. Se sa ki ba w pwoblèm? Wi l ban m pwoblèm. Ou pa wè Win ki sal tout kò l avèk tatou nan kay la? Ou pa wè sa? Win sal kò l avèk tatou? Egzakteman. E sa w tande an menm wi, se sa l ye wi. Gen yon bagay m te bezwen mande w, men m pa vle w pran sa mal. Etan done ke m ap travay ansanm avèk nou, m bezwen plis enfòmasyon de nou menm. Tankou kisa? Tankou de fanmi nou, sa k pa viv ansanm avèk nou nan kay la. Ah, vrèman. Mwen gen yon sè mwen. Ok. Men, oh, ma chérie. Bob. Anfòm. Tou. Men Arturo pa vle konprann ke papa l mouri. Manman sa m tande la? Arturo, silvouplè. Manman, pa di m anyen. Ki dwa w pran poze di papa m mouri? Arturo, mwen vrèman dezole si tout fwa ke w tande konvèsasyon. Dezole kisa? Arturo! Pa janm repete bagay konsa, kòman papa m mouri an? M ap di w byen, se manman w k ap pran sa nan men w. Men mwen menm m p ap pran sa nan men w. Tout jounen w kole nan de w Maksim, Maksim. Ou bliye liv ou? Ou bliye liv ou? M p ap peye w ane lekòl ankò non. M pa lou.